Pèp ayisyen, manman pitit, papa pitit. Gade m byen, n ap wè m s on jèn ki plen avni an devan m. M kapab tout sa k bon nan peyi a, si e sèlman si nou ede m, nou di non avèk sa k ap fèt yo. Ayiti kapab meyè dans les années à venir, si e sèlman si nou di, ann leve kanpe, ann met tèt ansanm. Pase fòk timoun yo al lekòl. Fò n sispann boule kawotchou, se sa yo fè nou fè, se sa yo ofri nou. Kòman w konnen? Yo pase n nan betiz jan yo vle. Prèv la gran. Lòt lannik moute sur les ondes. Moun ki mouri yo, nou ouvè pou n rantre an kontak avèk tout. Gen nan yo k rele nou, gen nan yo k poko rele nou. E pou sa yo pran n, yo pran n pou de mò, de zonbi. Yo fè n fè sa yo vle. Poukisa lè yon jèn leve, li chache yon ti kwen l chita, li rale yon ti jwen bòz, l ap fimen, pa gen pèsonn ki anmède l, nou kite l trankil. Men lè l leve l pran kèlke zouti, li di l pral travay, nou bloke peyi a, nou pran zouti yo nan men l, nou menm prèske bat li, n fè l tounen lakay li. Poukisa lè yon jèn leve, li gen bon zam nan men l, nenpòt sa k pase devan l se pou l ye, li pow pow! Li fini avè w. Nou kite l fè sa. Men lè l pran valiz li, l mete liv ladan sou do l, li pral lekòl. Nou leve l manifeste nan peyi a, nou pran menm pran valiz lan, nou chire liv yo. Tèlman n ap goumen pou bagay ki pa menm regade nou. Nou pa kite l al lekòl, men n kite l tire moun jan l vle. Poukisa lè yon jèn pran yon ti kouto l kenbe nan men l, li chache tou fè nwa l rete, l ap tann ou menm ki te jwenn yon ti travay, ap sot travay, li friz ou l pran tout sa k nan men w. Nou kite l fè sa, men jamè pran kòb Petwo Karibe a pou n konstwi lopital, konstwi biznis avè l pou n ka bay moun travay. Pa gen travay lèswa, men sa k pa bon an e li n kite yo fè. Ann serye. Ann sispann manifeste pou moun ki fin byen deja. Moun ki fin byen, e pa byen yo byen non. Ki fin vòlò lajan peyi a. Paske y ap banbile nan lajan peyi a. Ann sispann di non pou yon Ayiti meyè. Si w met tèt ansanm avè m, nou tout kolabore, nou di l'union fait la force. Sa k ap fèt la, n ap desitire l. M konte sou nou, m kwè nan nou. Pataje l. E mesaj sa, li trè enpòtan pou tout moun nan peyi a. Pataje l. Lendi 4 novanm, se pral yon joune de dèy nasyonal, yon joune de dèy kote nou pral pote dèy pou tout moun yo asasinen, men jounen sa ap move anpil! Jounen sa ap move anpil! Jounen lendi 4 novanm nan, l ap move move! Depi 4 è di maten, pèp la ap sou brenzenn li. Ou konn wè, nan tan lontan, lè y ap selebre, lè y ap fè dèy pou jeneral ki tonbe sou chann batay, e pa nan mouchwa yo fè dèy yo. Se batay!